Poutan. Ok, lè sa a, kès, anben kisa m pral la? Bebe, please cheri. Kisa kòman please la? Ban m kle machin nan, Wood, ban m kle a. Bebe, bebe, stop tande. Stop tande. Ou pa ka fè m sa. Wood, pa fè m sa. M pa nan okenn bagay tande seafood, blifood, disoud. Bebe, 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 Wood, Wood, pa. Se ki? Mwen la, e ou menm? Ah, ok. Antre non. M pa konprann ou. Fè m konprann ou. Fè m konprann ou cheri. Ou vle m just rete nan kay lan la, kwit manje, lave veso, ba timoun tete, èske se. Ay! Kijan w ye la menm? Mwen la, wi. W ap gade Kasia osi? Ba wi. Sa k regle menm? Ou la? Mwen la, wi. Ou te soti men w byen fre, wi. Ou t ap gad Kati? Ba wi, m t ap gade, m t ap gade ti tele mwen la. Mwen m pa t tande w yè, m di konsa bon m pase jodi a pou m konnen kòman w ye. Ah, m byen kontan wi. Men wi, sa k regle menm? Enben mwen la, kòman mari a ye? Bon, yo nou la wi. Hein? Li trè byen? Kòman sa? Yo pa yès menm manman. Kòman sa? Kijan sa? M pa konprann pran yo do menm konnya, m pa konprann ni ditou, ditou. Oh, jan nou te konn ap viv byen pwòp. Sa k pase? Sa k pase? Ya pran yo do s on pwoblèm pou mwen, si toutfwa w ta vin tande sa ale pi lwen, kòmsi tout bagay divize la, pa kòmsi, pa enkyè pou sa. Oh. M te jis gentan avèti w de sa. Non, non, non. M pa konprann pran yo do konnya manman. Non, pitit mwen. M pa ta renmen sa non. Kòman? Èske i jou nou nan joure anndan nou? E pa kòmsi nan joure non man. Panyolo konnya si m soti ke m achte yon bagay se yon pwoblèm pou li. Panyolo ta vle ke chak jou pou m chita fè manje nan kay lan. Ou pa konprann man? Si m soti la m wè yon bagay nan spesyal mache l se yon pwoblèm pou li. Pale nan tèt mwen, wi w ap achte bagay, w ap achte sesi bagay. M pa ka konsa man, m pa ka konsa. Konprann mwen, m pa ka konsa. Anvan l pale w l ap fè de djòb bay sa yo, mwen m ap gaspiye lajan, bagay. Ki lajan manman? M achte bagay m bezwen. Wi, m dakò On moun w achte bagay manmi, lè bagay la nan spesyal ou pwofite achte l paske lè ke l pa nan spesyal, l ap vin pi chè. Men Panyolo li menm li pa konprann sa. Non, m dakò a sa w di a pitit. Men, on sèl bagay, si l di w sa, se pa nan enterè w li ye wi, pou nou sanble. Pou nou, pou nou. Mize man. Lajan fèt pou depanse tou manmi. Non, lajan fèt pou depanse. Mwen dwa jwenn bagay la pou m achte, m bezwen de, m bezwen kòm pou m achte li. Sitou lè spesyal, tout fanm awoyo la, m achte l manman. Wi, m dakò, men se pa sa ki esansyèl la. Tande byen pitit mwen. Mari a, m konnen nou la lontan, nou ansanm, n ap viv viv nou. Kòman pou bagay yo vin chanje konsa pitit fi m nan? Pitit mwen, wè w vini la, Se m pa ka ba w lòt konsèy paske ou wè kijan m t ap boule ansanm avèk papa w. M konprann manman, m konnen pou Panyolo ap pran. Wi, pa w boule ansanm avè l. Avè de mwen menm ki pa bon, m konnen se pou Panyolo ap pran. Non, non, se pou li pou m ye paske m pa ka pa pou li non. Enben, se mwen menm ki pa, se mwen menm ki pa bon manman. Bon, e sa l ap redi a. Mwen menm, menm si ke m pa ko jwenn yon travay stab, men mwen menm m ap travay, lè ke m jwenn yon ti bagay yo rele m toujou ale tou manman. Wi, men pitit mwen. Si Panyolo pa achte, e pa mwen ki fè l pa achte, li ki pa vle achte. Ah, pitit mwen, m tande w ap pale vye koze sa yo. Vye koze sa yo pa bon non. M pale w sa. Pa pran yo pou w ap bagay. Tande byen. Wè, Pololo, m konnen vye mari sa. M ap pale avè w, ou menm menm w ap pale a. Sa w di m la? Mami, ou konn poukisa m ri a? E paske ou pa janm ka konprann mwen manman lè m ap pale avè w. Ou toujou panse se mwen menm ki gen defo. Kòman? Tande, ou gen defo menm, paske fò m kapab di sa. Fò w koute lè mari w a pale ansanm avèk ou. Menm e pa koute m pa koute l non manman. Fò w koute l. Pou li menm fò m pa ta janm achte menm manmi. Kòm, non li p ap janm di sa. Sa di m pou li. Li p ap janm di bagay konsa. M rekonèt pitit mwen an. Bon, manmi la, m pa kache di w. Menm yon ti kont bagay kon jwenn nou te kòmanse kòm mete ti kòb de kote pou nou ka fè ti ekonomi, bay bidjè nou, bay sa yo. Misye fè m konnen lotrejou m te nan pale avè l, li fè m konnen wi, o finalman, kont konjwen an, ou p ap gen dwa ladan l ankò, ou renmen depanse, bagay sa yo, si m bezwen fè ekonomize, o ou p ap gen dwa sou li ankò, sa vle di, li pral fè yon lòt kont, la pral divize kont konjwen an, sa vle di mwen menm m p ap gen dwa sou li. Èske w wè bagay sa lojik? Bon, pitit mwen. Epi manman wè m pa kache l ou, depi w wè panyolo, depi w wè li kont konjwen an la, depi w wè l divize l, nou tout divize tout, tout bagay fini, Non, non, pitit mwen. Pa gen anyen deyò a ki serye. Sa w gen nan men w genyen l nèt wi pitit mwen. On bann vòlò ki deyò a la kounya la. Se vre, non, Tande, sa w gen nan men w lan, kenbe l. M pale w sa wi, sa w gen nan men w lan, kenbe l fèm. Paske, m ap di w. E pa sèl misye ki bon moun non. Se vre, bon kira pakoti pa manke. Ah! Bon kira pakoti pa manke. Men lè yo di bon kira pakoti pa manke manman. Wi, gen anpil pakoti deyò a. Ou ka jwenn bon parèy. Bon an pou jwenn bon bagay la, gade se sa, se sa ki esansyèl la. Se bon bagay la, se li menm ki esansyèl. Tande? Ou tande sa m di w? Pitit mwen, pa gen anyen ki serye deyò a. Rete rete w ansanm avèk ti mari w. Boule ansanm ak ti mari w. Paske la, m ap di w, ou wè ti mari w, se li ki fanmi w. Kounye a, mwen, ou te lakay mwen. M te manman w, m ap ba w tete, m ap ba w tout bagay. Èske w pa pati kite m? W al ki moun w al jwenn? Mari w w al jwenn? Enben bon, w al jwenn mari w. Se mari w ki fanmi w kounye a. M konnen manman, men si sa pa ka mache, m pa oblije ap soufri nan yon koup la. Ou p ap soufri non. Ah, kòmsi pou kite w depanse a, se sa ki bagay la? Men manman, ou pa konnen fi renmen achte manmi? M dakò. Ou konnen fi renmen achte? Wi, l ap achte tout, men pa tout ti bagay isit lòt bò pou ap plede achte. Li menm pou vrèman pou l pa wè. Fò w achte yon ti kay. Fò w gen yon ti kay. M konnen se panyòl ou t ap bay rezon. Wi, m bay rezon menm. Gade, li menm, li fè sa. Ou konnen ke li pa, sa, li gen sa. Ou menm ou pa gen sa nan tèt ou, men li menm li genyen l nan tèt li. Paske fò nou achte yon vye kay. Fò nou achte yon vye kay. Se sa fè y ap sanble. Li pa gen anyen ankò. M pral pase yon kote ankò la. Ou wè, sèlman m gen koute moun la, li pral ba w konsèy non pitit mwen. Pran konsèy manman w. Ou tande? Pran konsèy manman w. Ou tande cheri? Ou tande pitit fi m nan? Koute, anpi kon w rive la, pale ansanm avèk mari w trè byen, fè manje pou li, tou. Manmi, si m gen tan pou m fè manje. Lè a pral nan, kòman si w gen tan? M ap plede moute chodyè chak jou la. Wi. Poukisa gen restoran man? Tande, pou gen mari w nan men w. E pa tan pa w la. Maten, ou leve maten, ou, pa tan pa m nan, anben tan pa m nan te bon wi pitit mwen. Anben tan pa m nan te bon. Ou vle kòmsi chak jou pou m leve m ap fè manje maten, midi, swa? Maten, gentan fè bwat li. Ou tande, leve fè bwat li. Ou ta ri m manmi, ou ta ri m. M ap ri w, lè l vini pou fè ti manje pou li, pou kite ti manje l la, epi prepare ti bagay pou li, epi fini. Rad li pou lave yo, pou tout bagay yo, pou prepare. Manman ka mete rad yo, jis boure yo nan machin nan, lave, pa lame l pral lave yo manman, jis li lage yo nan machin nan, lave epi l seche. Se konsa. Anben pitit mwen, bon ok, m pral kote l menm, m ap bay ou menm, m pral kote l. Manman m gon lòt kote m prale wi la. Ou prale? Wi m gon kote m prale. Avan m jis pase wè w. Ki wè w pral la? Ah. M gon kote m. Wi. Oh, ki moun ki rele w la? Talè manman. Alo? Wi alo? Oh, Pouchon, kòman w ye la? Oh, m anfòm wi, ou menm? Mwen la wi, sa k regle menm? Ah, m pa p regle anyen non, kijan w ye? Mwen la wi. Ki mirak ou rele m la? Ah, non, se paske yè m pa t wè w nan travay lan, se pou sa mwen rele w, m te vle pran nouvèl ou. Mwen la wi, yè m pa t vrèman santi m nan nòmal mwen, m te rete m relakse m lakay la. E ou menm sa k ap fèt, tout bagay anfòm? Ah wi, wi, tout bagay anfòm. Ok. M pito, m te vle mande w si demen ou te vle fè yon ti sòti avè m. Ou te vle fè yon ti sòti demen? Wè, m pa konnen, kòmsi bon kafe te ka pale. Oh, oh, ou bezwen bwè kafe pou pale, tèt chaje, ou gen bagay pou di m? Enben, m ap gade, m a rele w aswè a pou m ba w repons, dakò? Ok, se bon. Dakò, Pouchon, babay. Ok, babay. Dakò, bye. Ki moun sa ki la? Sèlman fè respè w wi. Bon tande l mande m. Li te jis rele m pou l konn li wè m pa t antre travay yè l te rele m. Epa m tande l rele w pou w sòti. Pou n al bwè ti kafe manmi. Kòman w pral bwè ti kafe a si se mari w li ye? Manmi sa pa anyen se yon zanmi li ye. Non, fè respè w wi m pale w. Fè respè w wi. Sèlman fè respè w. M pale w. M ale, m ale, m gon kote pou m gentan pase la avan m rive lakay la. Wi men m di w konsa fè respè w sèlman. M tande wi. Oh, bye manman. Bye bye pitit mwen an, ben ok. Dakò. M ale wi freo. Ok. Sa w ap fè la? Ou toujou sou òdinatè. Mwen ap gade. Ah ben ok. À la prochaine kou. Ok. Dakò bye. Ah ben ok. Bye bye. Itineran. Ah, nèg anfòm wi la. Sa k ap bay la menm? Ah, ou konnen m poze wi la. Ya, ou lakay ou la? M lakay la la wi, ou konnen. M ka fè yon ti manje la, la ou konnen nèg pa gen madanm. Ah, ok, men la ou pa twò okipe la. Degaje la epi, ou konprann. Ah. Fon ti degaje. Menm. Pa gen chwa non la menm. Dèfwa ou gen fanm nan la anndan kay la, li pa itil ou anyen, menm manje li pa fè kite pou ou. M te bezwen w wi la menn. M ka pase lakay ou a? M pa t anyen la non la. Men bon ok, ret tann mwen la. Sa pa fè lontan m fin travay la. M nan machin nan la, m pral deplase, m pral vin pase lakay ou a la. A ben pa gen pwoblèm non, m ap tann ou la paske gen dòmi nou la, ou konnen m abitye bat ou la. Vin pran kèk pati. Ah ben ok, ok, m ap vini. Ah ou abitye bat, bon m pral kale w. Non, se pa m abitye bat ou, m ap tann ou la. Ah men bon ok, bon ok, bon, bon ok, m ap vini. Ou gen bagay lakay ou a pou bwè la menn? Bon, m ap vin pou byè la wi. Ah men pa gen pwoblèm. M la sou ou la. Ret tann m ap vini. Men ok. Yes, yes, anfòm, anfòm. Hey man, a pa kay la vid man. Ou pa mennen okenn fanm anndan kay la menm? Ah ou konnen fanm nan pafwa se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm fanm nan ye. Yeah man. Ou oblije. A bon mache avèk tout manje w. Ah nèg sot travay man, deja de tout fason anndan kay la pa gen anyen. M pa sponsor bagay la, ou konprann, fò nèg manje. Ah ben, epi w ap konseye m pou m fè fanm? Ah men fanm nan bon nenpòte, fanm nan bon nenpòte. Gen bagay ou ka fè, gen bagay sa fanm nan pa ka fè. Fon ti tan mwen pase m sou chodyè la, ou konprann? Ah, pa gen pwoblèm non la. Paske. Jere w non, jere w non. M pa vle chodyè m boule. Ah, jere w, jere w, jere w. Bagay malè wi. Mwen pito manje ti pata, ti manje makòknè sa yo bon wi la. Ah, ou fon ti manje? Ben wi. Ah, ou gen bagay la menn? Ah, m gen byè la wi. Ah, m bwè la? Degaje w, pran sa, pran sa wè k ap bon. Wè, fò nèg pran yon byè desann strès wi la. Strès menm? Ah, ben wi. Enben anba fredi sa ou gen strès. Ah. Fredi a strès sa oubyen lòt? Ah, ni fredi a, tout bagay. Bon. Bon, rale domino, rale domino a. Fò m pran yon byè tou paske fò m met yon koulè sou mwen tou, ou konprann? Ah, pa gen pwoblèm, met koulè sou ou. Pa bliye, chak men w ap pran yon takèt. Pa gen pwoblèm. M al pran takèt la. Ok. Ah, m wè kò w poko leve bousòl avèk takèt. Ou gen bon pou. Bon. Pase domino, pase domino a. Ah, men. Mwen brase yo, mwen brase yo la. Avèk madanm mwen menm, m pa konn sa m fè non menm. Kòman sa? Ah, m pa konnen menn. Fanm sa, li prèske pa chita anndan kay. A 7 n ap jwe. 7 goud? Pa gen pwoblèm non. Pa sal anpil? Non? Non, a 3. Ah, ok. Pa sal anpil, se a 3. Men sa madanm, sa ou gen a madanm ou la menm? Ah. Nou tankou, nou te konn wè nou tankou 2 ti pijon. Ah, fanm sa prèske pa chita anndan kay, se mete l an pèpan. Aprè sa, gaspiye lajan, brile kòb. Toujou gon bagay pou l achte. Kòman sa brile kòb la? Men, on moun ki chak lè l soti l ap achte yon bagay, se brile, se brile, lajan l ap brile. Manje, chita manje nan restoran depi l sòti, se achte plat manje, vin manje, pa gen tan pou fè manje anndan kay la. Ah, men l ap travay tou. Kote l ap travay la? Bon, ti bagay detanzantan l al fè yon ti grate. Bon, ou gate. M di grate, paske m pa bagay sa degaje menm. Ou gate l tou. Genlè ou gentan kite l, ou gentan gate l twòp paske li rive twò lwen la. Paske yon fi, ou pa ka gen chodyè lakay ou, epi pandansetan, se nan restoran w ap achte. Ah, ou konnen. Gade mwen menm ki la pou mwen san madanm. M fè ti afè m la pou kont mwen. Ah, ou konnen fanm k ap, fanm ki gen anpil, yon fanm gen anpil zanmi, e pwoblèm. M pa pa di pwoblèm nan. M pa konn poukisa pwoblèm se maskilen non. Se la pwoblèm yo te di m, m pral kreye pwòp vokab.